Sista! Chéri? Vini m pale w non. Vin chita ann bwè yon ti diven la m ka esplike w yon bagay. Paske w konnen la, jan bagay la ye la, m bezwen yon mennaj pou ou, paske m gen lontan m wè w pa gen mennaj. M bezwen yon mennaj pou ou, men fòk mennaj sa, si l pap viv Ozetazini, fòk li ta genyen e ti aplikasyon Biden nan, omwen m ta konnen m ta delivre. Li tap bon vre wi sista. Wi li tap bon. Donk sa m pral fè la, kèlkeswa moun ki vin mande m pou ou, m ap mande l èske ou aplike pou li. Nenpòt moun? Depi moun, nenpòt moun, paske se chans nou n bezwen. Oh, pa nenpòt moun sista. Li te mèt on jeran. Oh, sa vle di depi l gen Joe Biden nan non l. Depi l gen Biden. Oh, oh, mele la. Wi, pase gade, se ti tèt èg la n bezwen wè pou n vole, se sa sèlman n bezwen. Menm ke lè m rive m ka kite l. Mezanmi, pa pale fò. Pa pale, gen bagay ou pa pale fò. Dwèt sou bouch. Dwèt sou bouch. Ann bay sa w te. Pitit, se jeran m bay tcheke sa pou mwen. Paske w konnen l sou moun, m di l depi l jwenn yon jenn gason, di l m gon sè m la, epi mwen menm m ap konnen kisa m pral di l, paske m bezwen pitit pou pati. Ah, anons ou ba l fè pou mwen la? Anons m ba l fè pou ou la. Men m pa di l kisa m ap regle pou ou non, mwen jis di l kèlkeswa jenn, wi, kèlkeswa jenn gason l jwenn, mennen yo pou mwen, epi mwen menm m ap ale avè yo. Fò pati wi sè m, paske lavi nan sa n ap mennen la, fò n bezwen lajan wi. E gad yon avantaj Biden mete. Mezanmi. Fanmi pa ka ede w, fanmi pa ka mete 10 moun, li pa ka met 5 moun. Se chèche yon moun. Wi. M ap pran nenpòt moun li ye a. Wi. E menm si ou ta wè sa lè l rive l poko ap travay men wa gen w konnen w gen yon moun lòt bò kanmenm. Wi, wi. Paske se moun lòt bò a n bezwen menm. Ti dola, dola. Ti dola, dola. Ameriken, wi. Tout espwa sou nou. Sou de pitit fi sa. Son bagay nèt. Mwen menm ou konnen m kòmanse rèk, ou menm ou pi wòwòt. E ou menm yo ka plis kouri vin jwenn. M renmen ti vyann frèch. Wi. Mwen menm, mwen menm. Ou kwè y ap kwè? Ah, mwen menm m pa vyèj. Enben, sè m ale non. M a pale a jeran, m gentan pale a jeran pou m ka konnen sa k ap tonbe. M ap fè rechèch tou wi. Wi, ou mèt kontinye bwè. Wi, ou mèt bwè l. Mwen m ap kalkile la. Jezi o, m kwè m pa ta jwenn yon bon moun. M kwè m pa ta jwenn yon bon moun pou malerèz la. Li mèt yo te apwouve pou li. Yo te voye imèl la sèlman m ap pran. Depi m pa ka jwenn yon ameriken. Bonswa madam. Bonswa mesye. Eskize m wi, donk son jeran k voye m la alò. M bay fè yon chita. Beni, se yon sè m mwen genyen, m bezwen yon mennaj pou li. Ok, men mennaj m bezwen pou li an, fò mennaj la nan gou m. Ok. Ok. Eske yo aplike pou ou pou bagay Biden nan? Bruh. Look at this dude. Bon, m poko ka di wi, paske mwen gen manman m Ozetazini, e sa fè di m aprè 15 jou, mwen gen chans pou m patisipe. Sa vle di l poko aplike pou ou? Li di ke l aplike, men yo bay yon delè de 15 jou. Non, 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 m pa ka tann 15 jou a, se moun yo voye lèt la ki di nan imèl la yo apwouve pou mwen, sa vle di m konnen demen, nan 2 jou, gade li pran ti tèt avyon an, hip, li rive Ozetazini. Se sa m bezwen. Si ou poko aplike, m mèt ale. Non men madanm, se yon pwomès w fè m pa. Wi, yon pwomès m ap fè menm sa pa regade w. Ale, pran pòt la, pran pòt la. Nou pa bezwen vin di m sa pou m fè a sè m. E mwen k konnen sa pou m fè a sè m. An nou sou moun. Bonswa bèl manmi. Oh bonswa. Oh ou poko menm parèt menm ou pa menm konnen poukisa chèz la la ou gentan mete dèyè w chita sou li. Pa manman w pa ba w li ye? Mezanmi. Oh oh. Bon. Men se sa w vin fè. Bon, m pa gen twòp anpil pale pou m fè. Bon, se yon patnè m kontre deyò a la ki di m gon machandiz anndan la, m pa konnen pou kisa l la. Sa vle di m vini m konnen. Se pa machandiz mesye. Dayè depi w lè w ap antre a m gentan wè w s on moun dezalòd. S on sè m mwen genyen, yo m bezwen yon moun pou li. Men li gen kondisyon. Èske yo aplike w pou Biden nan? Sa pral depan. Kòman? Mete m alèz, m konnen sa k pou fèt. Èske yo aplike pou ou nan bagay Biden ap voye yon pakèt Ayisyen lòt nasyon ale Ozetazini an? Bon, madanm m pa vini pou tout bagay sa yo. Se manman m, m tande w gen yon bèl ti sè w la. Depi w wè sa w pa gen okenn moun lòt bò, mete w deyò nan kay mwen an. Mete w deyò nan kay mwen an, ou pa gen okenn moun lòt bò. Kon di moun yo komès w ap fè vre. Wi, wi komès m ap fè. Nou gen mès sa, vin lakay mwen ou poko menm ban nou chèz menm, vin chita, vin ouvè kò nou. Mwen menm m wè la, li vyèj, yon bon gason m jwenn pou li. Bèl madam, bonswa. Bonswa mesye. Se yon mesye m wè deyò a tou sal, men li sanble a yon jeran paske m konnen jeran konn nan eta sa. Li avèk yon swaf, li di m gen yon bèl madanm k ap mande pou kèk jèn gason anndan. Li pran chita non. Tande byen, mwen gen yon sè m la. Mwen bezwen yon moun pou li. Ok men kesyon map poze w avan an eske yo aplike pou ou nan bagay Biden nan? Bon, pou m reponn ou a kesyon pa m nan, men jan m ap gade w la, ou trè anfòm, ou trè bèl, ou nan sans mwen, poukisa ou pa pale pou tèt pa w pito, li t ap, sa, li t ap, m t ap oblije aplike pi vit toujou. Non, m pale w de sè m mesye, m pa pale w de mwen menm, m pa fè piblisite pou mwen. Bon, m wè w men m pa wè sè w lan. Eske yo aplike pou ou? Bon, si papa m pa t mouri, l t ap gentan aplike pou mwen Ooh, mesye, mesye, oh! Men jan m wè w anfòm nan la, m t ap gentan aplike depi lè. Oh, oh! Gade de kò, sa pa moun nan trave nan, oh, oh, isi ba, gade de pawòl Letènèl. Bon, gen de moun menm, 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 yo pale, m pa pral mouri, mwen pa gen espwa menm, non. Oh, oh. Bonsoir, chère madame. Bonsoir. Je me nomme Wendy Petit Homme. Je suis vraiment content. Mesye, m pa nan tout fransè. Ou mèt chita, di sa w ap di a. Ok. E, jeran mwen k ap pale yon bagay deyò a, l di gon bèl timoun la. Kòm mwen menm m se yon grandèt nan zòn nan, m di bon m rive pou m konnen kòman sa ye. Ok. Sa m bezwen la, mwen genyen ti sè m nan la, m bezwen yon moun pou li. Men moun mwen bezwen pou li an, se yon moun ke yo voye aprouval pou li nan bagay Biden nan. Ah, sa pa pwoblèm. Mwen mwen menm yon grandèt mwen ye nan zòn nan, m gen kabrit, m gen bèf, m gen tout bagay. Sa w gen la ou menm? Sa l gen la? Tann sou moun, sa l gen la ap mache konsa la? Mete w deyò la pou mwen silvouplè. Joe Biden pral pull up sou ou. Gade de koze Letènèl. Mezanmi eskize m wi nèg sa tèlman l frekan l sou moun an verite m pa konn sak pase la non. Madanm, madanm, sa w di konsa madanm? Madanm, wè email la, ou tande ou tap pale sou, tande w deyò la, m pa ka konprann. Mwen m te bon moun voye l pou mwen la, wè zanmi m lan, wè. Tout afè m gentan tonbe, gentan jele pou mwen se vre. Wè. Oh. Oh, jis ou menm tou te gen moun ki, apa yo voye lèt aprouval pou ou? Pral pull up sou ou. Eh, fini pale, fini pale. Ou menm mete w deyò, mete w deyò, mete w deyò. Gad men vye, men vye jeran y ap apwouve pou li mwen kon grandèt nan vil. Pran pòt la, pran pòt la ou menm. Pran pòt la, pran pòt la. Vini, vini, pitit gason m, pitit, chita, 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 chita. Sista! Wi, sista. Vini m pale w pitit, chita, chita, chita. Mezanmi, ou pa pran ti Bon, sa jeran fè sou, sa fè sou tab la la? Mezanmi, pitit, tande, tande, tande. Jeran te gen moun lòt bò pou li, pitit, se li yo voye, yo imèl li, yo voye lèt apwouve a. Ou tou wè, l ap tou renmen avè w la, pitit mwen, rive l rive la, voye ti dola pou ou, apre sa pou l travay. Jeran, jeran, sista. Oh, pitit Etazini, wi l prale. Madanm, w ap pale konsa. Lè l fè manje w manje, sa w renmen, w renmen. M konn fòse m manje l. M konn fè manje, m pa kab di m pran li pou m pran l kòm madanm ap di jeran, jeran. Kòman l pa bon? Ah pitit gason m, pitit mwen, ou pral Etazini, ou pral fè lajan, ou pral keyi lajan, pitit mwen. Ah, gen yon jan, jan konn voye dlo nan men. Ah, pitit mwen, gen de bagay ou konn wè yo fè nan lontan, men kounye a pa gen bagay sa, nou p ap fè sa ankò, pitit mwen. Ok, ok, bon jan. Pitit mwen, pitit. Ou mèt pran men si sista reyalize nan lavi an fò jwenn yon moun gade yon bèl timoun li e li vyèj wi. Ah sa sou tèt Biden ou ye vyèj pa vre. Sa gen la pitit mwen ah. Ebyen banm diw yon bagay ou tande ou mèt ret ansanm avèl paske ou konn pouse dlo nan menw lè ke lap banm ti manje yo sa ti graten banm wè se fwa si la madanm Joe Biden se li m pral file wè kounya la ou menm si w ka relem Di m bonswa. Pa di m twò fò non. Ban m ti kalòt pou m fòse manje. Pa twò fò. Lòt semèn nan se ou m bay pran pou Niki a kay pou mwen. Ah pitit mwen pa fè sa, pa fè sa. Mezanmi gad kijan l fè nan chans nou la. Letènèl, gade. Oh Bondye papa, yon sèl vye chans la m te genyen men gade. On moun k ap travay lakay mwen kounya se li menm k ap fè stil sou mwen. Ou wè lavi sa? M t ap byen pran l menm ke paske l gen approval la. Oh Jezi papa. Epi m pa t menm konn si bòs la menm yo te apwouve m. M gentan mete l deyò wi. E m pa ka rele l ankò non. Konsa tou konnen l ap vini la avè vye fransè mawon l yo la. Ou konnen. Wi, yon bagay serye. Anyen serye, yo pa t menm apwouve pou li menm non. Jera! Je! Jeje! Jezi pa la, Jezi pa la. Nan gad si n pa wè l sista. Mezanmi, Jeje! Gade si n pa wè l.